N ap salye laprès ekri e televize ak tout medya an liy yo ki fè deplasman nan dat mèkredi 19 jiyè 2023. Konferans pou laprès. Platfòm Stop ki se sektè transparan dè òganizasyon popilè mande tout katye nan peyi a, espesyalman zòn metwopolitèn nan pou fè lapè, menm jan ak sila yo ki rive fè lapè pou yon demen miyò. Men fòk li se yon veritab solisyon pou peyi a, pou gen eleksyon onèt e kredib e transparan. Se vre. PM Ariel, pandan 2 zan gouvènans ou an, pèp la ap mande yon chanjman ekitab, pèp la bezwen bon kondisyon de vi. N ap pwofite pale ak boujwa peyi a, elit peyi a e sektè viv nasyon an e vi nasyonal la. Platfòm Stop ap mande yon antant jeneral a tout pitit peyi a pou gen rezolisyon prese prese pou nou reprann eskanp figi nou. Tan pase yo, nou te premye peyi pèp nwa lib ki te konn transpòte pwodui agrikòl. Jounen jodi a, divizyon, ti enterè pèsonèl mete nou kote nou ye la. An nou mete tèt nou ansanm pou nou pran eskanp figi peyi a. Platfòm Stop mande! Stop ensekirite! Stop! Stop lamizè! Stop! Stop koripsyon! Stop! Nou pa bezwen defakto, ni 3 fakto, ni 4 fakto, paske peyi a pa ka pran tranzisyon ankò. Se bon jan eleksyon kredib ki pou sòti peyi a nan kondisyon li ye la. Pèp plis boujwa egal a devlopman. Ok, premyè kesyon ke nou gen pou Stop, èske nou wè gen posibilite pou gen eleksyon fason peyi a ap dirije aktyèlman la? Bon, eleksyon pou gen bon eleksyon, jan nou di la, si pa gen sekirite, pa ka gen bon eleksyon. E nou panse inisyativ geto a pran la, e nou bat bravo pou li, paske se chimen eleksyon an l ap pran la. Paske nou wè gen yon chanjman, yon klima de sekirite ki genyen la, yon vi ki kòmanse genyen nan peyi a, e nou espere lòt zòn yo, nou ta mande pou yo pran egzanp a lòt sila yo ki kòmanse fè Kanaran, ki kòmanse fè antant sa a, pou peyi a kapab sòti nan meras ka li ye a la. Donk, nan sans sa a, nou panse ke tout bagay ki kòmanse, lon jou a veni, nou panse ke ap gen yon bon kondisyon de vi, yon bon kondisyon de sekirite pou kapab gen yon bon eleksyon kredib e onèt. Ok, stop. E 20 jiyè pral fè PM Ariel Henry 24 mwa nan tèt peyi an. Ki sa nou wè li ki pote de bon nan, pa egzanp, gen lòt pati politik ki kont e pou. Ap gen plizyè moun, militan k ap mobilize pou 20. Nou menm, antan ke pati politik ki fenk vini, ki pati nou egzakteman? Èske n pou oubyen kont? Bon, nou menm nou pa pou, nou pa kont, men nou pou yon bon sistèm. Yon bon sistèm kote ke nou bezwen peyi a gen yon lòt imaj. Paske sa fè lontan n ap soufri. Pèp la pa ka sòti, pèp la pa ka manje, pèp la pa ka al lekòl, pèp la pa ka al nan mache. Donk, nou swete ke jounen jodi a la, se pa sèlman PM Ariel, se pa sèlman sektè boujwa, se tout moun koupab. Tout koupab. Donk, si nou vle peyi a chanje, se pa blan k ap chanje l pou nou, se nou k pou chanje l. E nou swete ke si nou met tèt nou ansanm, sa va chanje on jou. E nou swete ke peyi a, li pran nòt de tout sa k pase, e jou k ap vini an la, ap gen lavi miyò. Ok stop, e daprè nou menm, kisa nou kapab di de PM lan? Èske nou wè son moun ki travay pou gen eleksyon nan peyi a? Pou jan nou wè bagay yo pral la, èske nou wè misye gen volonte pou gen eleksyon? Bon, volonte son bagay ki jeneral. Paske sèl PM Ariel, menm si l ta gen volonte, mwen menm k ap pale avè w la la, ou menm k ap poze m kesyon an, volonte an li ekitab a nou toulède. Donk, mwen panse ke volonte an li komin, e se pou yon volonte, se yon volonte nasyonal ki pou genyen. Donk, kòm PM Ariel se le garan se li menm ki kap jere peyi a, se li ki pou voye siyal la. E depi l voye yon bon siyal, mwen menm kap pale la, m panse ke nou prè. Nou prè pou chanje. Nou prè pou yon bon bagay, paske se siyal la nou bezwen. Donk, jwèt nan men PM Ariel ak tout gouvènans li yo, pou fè yon bon kondisyon pou peyi a ka ale sou mach demokratik eleksyon. Ok, n ap pwone eleksyon, nou konnen eleksyon an li dwe fèt de manyè jeneral, li pa dwe fèt sektoryèl. Tankou lè nou pran Matisan, Vilaj de Dye, Kanaan, e nou panse eleksyon ap ka òganize la? Bon, eleksyon an, pa bliye ke eleksyon an se yon pwojè li ye, se yon mach a swiv. Donk, gen de baliz ki pou mete, an atandan, donk li kòmanse, paske nou wè Bèlè, nou wè Site Solèy, yo kòmanse. E nou swete ke lòt kote yo tou, zòn sa yo ap mete tèt ansanm, y ap pran konsyans, paske yo se moun, yo se Ayisyen, e se pa sa yo ta vle tou. Donk, kondisyon an pèmèt yo fè l, men m panse ke yo menm tou, yo nan yon kondisyon envivab. Paske se pa lajan ki pou fè moun viv. Sa k pou fè viv la, se yon serenite, se yon men nan men ki pou fè chanjman an. Donk, m panse ke lòt zòn yo, y a pran egzanp de lòt kote yo, e yo menm tou, y a fè sa ke yo dwe fè pou peyi a soti kote li ye a. Èske w panse lapè sa a ki fèt la a, se yon lapè tout bon? Bon, mwen menm, mwen wè l nan zye m, menm jan nou menm ki poze m kesyon an nan zye entènasyonèl la wè l, paske nou menm ki nan lari a, nou menm ki se òganizasyon popilè ki konsyan nan sektè transparan an, nou wè se yon lapè k ap vini e pèp la espere l ap vini byen. Paske jounen jodi a la, lè n gade Bèlè, gen netwayaj. Gen moun ki te deyò, gen anpil moun ki te nan zòn metwopolitèn nan ki te evakye, ki kòmanse retounen. Pa gen anyen ki fèt de jou an demen. Se ofiramezi ke bagay ap fèt e w ap wè ofiramezi gen lòt kote k ap pran dispozisyon sa yo tou. Ki non pa w? Non pa m se Saül Jean Baptiste. Ki wòl ou? Kòdonatè jeneral Stop.